Nan videyo sa nou pral wè jan mari mwen avèk zanmi mwen fè yon bèl fèt sipriz pou anivèsè mwen. Rete branche. Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depann de kilè e ki kote nan gade videyo sa. Pou moun ki nouvo sou chanèl lan, mwen se Lynch Cove, chanèl lan se Cove World e byenveni nan fanmi an. Avan mwen kòmanse, m ap pran yon ti moman pou mwen remèsye tout moun ki nouvo sou chanèl lan. M ap dedike yon lòt videyo espesyalman pou mwen ka montre nou jan mwen apresye sipò nou. Pou moun ki pa t konnen yo, mwen avèk mari mwen nou te planifye pou n al nan yon kabann pou fèt mwen. Kòm nou te ka wè, mwen dokimante tout sa nou fè nan kabann nan, so si nou poko tcheke videyo, tcheke yo. So, mwen pa t gen okenn ide nan tèt mwen ke mari mwen te ap planifye yon lòt bagay pou mwen. So, men sa ki vin rive. Mwen menm mwen se yon moun ki pa renmen selebre fèt mwen. So, sa ki vin rive, mwen gen yon zanmi mwen isit lan avèk tout fanmi li, mari mwen mete tèt ansanm la avèk fanmi zanmi mwen an. Zanmi nou tou, sa se yon zanmi de fanmi. Li mete tèt ansanm avèk yo tout pou yo fè yon gwo fèt pou mwen, antre yo menm. Paske nou konnen still gen coronavirus, ou pa ka envite tout moun kay ou, so nou konprann sa m ap di an. Avan fèt mwen an, zanmi mwen an te gentan ap di m konsa, demen si Dye vle, nan jou fèt mwen an, li vle mennen m pati, li vle pou m pati avè li. M te twouve sa yon ti jan dwòl paske nou pa pati konsa konsa. Mwen konn al lakay li, nou fè manje, li vin lakay mwen, nou fè bagay sa yo, but nou pa tèlman soti konsa konsa. So, mwen pa t gen okenn anyen nan tansyon mwen. Zanmi mwen an, tout semèn nan, nan tout semèn avan fèt mwen vini, zanmi mwen, chak kou m text li, se tankou li pa gen tan pou mwen, like, lè m pale avè li, lè m vle pale avèk li, se tankou m santi se l ap pouse mwen. So m pa janm ka konprann. Sa te yon ti jan fè mwen fè m mal, paske nou konnen lè nou gen yon bon zanmi, epi nou pa fè li anyen, nou wè li ap, a ti jan ap aji yon ti jan dwòl, so se sa mwen te deja panse. So, mwen te vin arive di zanmi mwen, m di konsa, poukisa w ap aji konsa, paske m pa fè w anyen, èske w gen yon pwoblèm avè m? Li di non, li pa gen yon pwoblèm avè m. Nan moman fèt mwen, nan jou fèt mwen an yè an, mwen te santi mwen, like, pa dan lanbyans, menm si mwen te, mari mwen te gentan achte kado pou mwen, li te mennen m nan kabann, mwen fè bèl bagay, mwen pa t santi mwen dan lanbyans, mwen te nan yon move mood, like, men m kole nan pòt, nou ka wè yon ti mak lan still rete, men m kole nan pòt, tout dwat sa yo nèt. Mwen toujou santi mwen fache, mwen toujou sur les nerfs, mwen toujou, mwen pa janm vrèman kontan nan fèt mwen. Akoz de rezon pèsonèl, paske youn nan rezon yo se poutèt sa, mwen te gen nan mantalite m ke mwen pa vle granmoun. Like, mwen vle rete jèn, e chak ane ap moute sou tèt mwen, mwen panse se granmoun m ap granmoun. So, sa te yon ti jan fè mwen pa vle selebre fèt mwen, you guys. So, lòt lan, oh, sa se sèl rezon sa. Men, ane sa, mwen wè tout bagay diferan. Kounye a mwen gen 24 an, 24 an, lè m ap gade back, mwen wè m fè anpil bagay nan lavi mwen, m fè anpil siksè nan lavi, e mwen prè pou mwen granmoun. M rele zanmi mwen, mwen di konsa mwen pa vle pati avèk li ankò, mwen pa santi m byen. So, nan jou sa, mwen te sipoze al fè cheve m, zong mwen, tout bagay sa yo. But, depi m santi m mal alèz, m pa vle pale oswa bò kote okenn moun paske mwen pa vle gate enèji yo, pou mwen san fè yo santi mal alèz tou. So, zanmi mwen an te gen pou l vin pran m lakay mwen, paske li te gentan di m, nan jedi, li di mwen konsa li vle pou l sòti avèk mwen, pou l al yon kote avèk mwen, men m pa t konnen ki kote l ta pral avèk mwen. So, men mwen pa t al fè cheve m, ok, so m pa t al fè zong mwen, m pa t al fè cheve m, m pa t al fè okenn anyen paske mwen pa t santi mwen vle pati ankò. So, fòk mwen te gentan sispèk ke mari mwen te gen yon plan, paske nan tout semèn nan, mwen mari mwen, l ap moute, l ap desann, l ap moute, l ap desann. M ap mande kote l prale, li pa vle di m. Se tankou l ap pral nan shop sa, l ap pral nan shop sa. Men tout bagay l achte yo, m pa janm ka wè ki kote l sere yo. M pa wè nan ki pati kay lan li sere yo. So, se jou fèt mwen an, zanmi mwen deside nou pati kote nou te sipoze ale an, nou pa t ale, li jisteman fè m santi ke se yon bagay enpòtan pou l di mwen. Li fè m santi ke li se fache l fache, l ap going through stuff, whatever, li bezwen yon zanmi pou l pale avè l, se sa l fè m santi. Zanmi mwen avèk mari mwen tèlman byen pran mwen nan sipriz sa, pou jis kense m fache avè yo. So, zanmi mwen nou chita. Nou al nan Starbucks, l achte pou mwen, m ap peye, li di konsa, non, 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 ou pa bezwen peye. N al nan Taco Bell, li di konsa, ah, non, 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 ou pa bezwen peye. M pa sispèk anyen, m pa kache di nou sa. Like, mwen te bezwen, mwen te vrèman apresye dèske li pati avèk mwen, paske mwen te vrèman santi mwen fristre nan fèt mwen. M pa konnen kòman fè mwen pa t sispèk anyen, paske fò mwen te ka wè mari mwen t ap aji yon ti jan dwòl, li menm avèk zanmi mwen an. But, anyen pa antre nan tèt mwen. So you guys, men sa ki vin rive. Zanmi mwen an pran m. Nou rete nan machin nan. Mwen pa t gen okenn makiyaj nan figi mwen, mwen jisteman mete yon djakèt sou mwen, epi li jisteman di konsa, ah, ou pa bezwen nan tiye tèt ou pou ap makiye, mete cheve, nou jisteman ap pral kondwi, li vle pale avèk mwen. Sa se yon manti l ban mwen, paske li fè m fantadi ke li gen yon bagay enpòtan pou l di mwen. Li fè prèske inèdtan ap kondwi machin nan avè m. Nou pati, n ap fè viwonn, l al nan Starbucks avè m, l al nan Taco Bell avèk mwen. Se tankou n ap vrèman pale kòm fi pou fi, like, you know, n ap vrèman pale, n ap pale de mari nou, n ap pale de pitit nou. So, lè n ap pral retounen lakay lan pou l vin depoze mwen, mwen pa t sispèk anyen. So, li di konsa, oh, kite m antre anndan. M di, kite antre anndan. E ou pa janm fè sa, like, lè w vin depoze m lakay mwen, ou jisteman depoze m ale w ale w. So, sa k gen la? Lè m rive devan pòt lan, m tande. Yo tout, sa ki te sou mach eskalye, sa ki te anlè kay lan, sa ki te tout kote, nan tou yo te ye an. Yo di m sipriz! M sezi! M tèlman sezi you guys, m pa konnen, m pa konnen, like, m te vle kriye, paske, ah, m te tèlman sezi, like, paske m pa t konnen okenn anyen. Nou ka wè sa mwen mete, tèt mwen pa byen fèt, m jisteman, tèt mwen se lave mwen te fin lave cheve mwen, m pa gen yon bagay ki vrèman bèl sou mwen, m jisteman te mete kenenpòt bagay sou mwen, m pa t gen makiyaj nan figi mwen or nothing like that. Sa se yon vrèman sipriz. Rezon ki fè mari mwen fè sipriz sa, se paske li konnen mwen pa janm renmen selebre fèt mwen, e li di konsa, sèt fwa si ane sa, fòk gen yon chanjman. Wi, fèt la pa t yon gwo fèt gen yon bann moun ladan li, paske nou konnen, e li pa vrèman safe, ou pa ka envite anpil moun lakay ou, so, antre zanmi mwen, oh, mwen byen enjoy fèt sa. Fi an fè manje pou mwen. Li achte kado pou mwen. Oh my God! How do you know I like that? You said you drank it last night. Pitit li avèk tout ti pitit li yo, yo ekri lèt pou mwen. They all made their own You cards. guys. All of them did. I feel so special. Yo ban mwen gift card. You guys, lè m di nou sa, like, mwen vrèman, vrèman apresye. Sa, m pa t janm panse si te a 24 an mwen t ap selebre fèt mwen. Mwen pa jamè, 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 jamè renmen selebre fèt mwen. E depi lè fèt sa fin pase, mwen wè bagay diferan. Kounye a, sèl sa m vle fè, se fèt m vle fè lakay mwen. M pa kache di nou sa, you guys. Mwen embrace dèske m ap grandi. Mwen embrace dèske, ok, like, mwen te jèn yon jou, kounye a m ap grandi, mwen gen anpil esperyans, mwen gen plis matirite, e mwen konprann lavi an pi byen, so mwen pa panse jan mwen te panse a ankò. Mwen fè 20 septanm pou moun ki pa konnen yo. So, dimanch ki 20 septanm nan, zanmi m nan avèk fanmi li yo fè tout nwit lan, n ap bwè, like, m ap manje. Se tankou m pa t menm bezwen enkyete de okenn anyen, you guys. Like, mwen te kriye. Mwen te kriye, paske lè m ap gade, m ap di konsa, wow, kòman fè sa a 24 an? 24 an m ap vin selebre fèt mwen. Se youn nan rezon mwen renmen mari mwen anpil. Paske li toujou ale lwen pou l fè mwen kontan. Menm si m pa panse, m di konsa, ah, ou pa bezwen fè sa, ou pa bezwen fè sa. L ale lwen pou l fè m kontan, you guys. Pa egzanp, mwen toujou ap di li, mwen vle yon drone pou YouTube mwen an. M pa t panse si l ta pral achte yon drone pou mwen. So, l achte drone nan pou mwen san m pa konnen. L achte, kòm, l achte lòt bagay pou mwen pou fè m kontan. E mwen vrèman apresye sa. Lè li ban m drone nan, like, m sezi, m di konsa, wow, m pa t expect si l ta p achte yon drone pou mwen. Pou moun ki pa konnen kisa ki drone nan, drone nan se sa. Drone nan se tankou se yon ti elikoptè ki gen yon kamera ladan li. E nan videyo sa mwen te poste premye videyo kote m ta montre nou nan kabann nan, se konsa drone nan ye lè l ap vole, ou ka pran tout sa k ap pase a, tout anlè a nèt. So, sa se youn nan pi bèl kado e mwen vrèman apresye mari mwen pou sa, like, pou fèt li te fè pou mwen, pou tout bagay li fè pou mwen, you guys. E mwen te byen kontan dèske mwen te pataje bèl moman sa avèk nou, paske, you guys, kounye a nou se fanmi mwen tou, e gen anpil bèl videyo k ap vini toujou, jisteman rete branche, e mèsi ankò yon fwa pou tout nouvo abone yo mwen gen an. Ok, zanmi mwen an pa pale kreyòl, li se espanyòl, li se pòtorikèn avèk fanmi li, but m vle pran yon ti moman pou mwen di li mèsi avèk tout sa li fè pou mwen pou fèt mwen, jan li ede mari mwen, jan yo planifye li, menm si m te panse li te fache avèk mwen, but li jisteman te vle rete lwen mwen pou l pa di mwen ki plan mari mwen gen pou l fè pou mwen. Hey Jessica, I would like to thank you for playing a big part in making my birthday celebration happen. Even though I almost messed it up, but you weren't taking no for an answer, so thank you again. Cheri, mwen konnen w ap gade, men mwen te gentan remèsye w deja. So guys, menm si jounen an pa t kòmanse bon pou mwen, menm si mwen te sou lè nè, mwen te fache, mwen pa t vle selebre fèt mwen, but kanmenm, mwen te arive pase yon bèl jounen, mwen te renmen tout bagay mari mwen, zanmi mwen fè pou mwen, mwen te vrèman apresye dèske yo fè manje pou mwen, yo fè tout bagay sa yo pou mwen. So mwen te jwe avèk timoun yo, mwen te fè tout bagay sa yo. So you guys, sèl sa mwen te ka di, remèsye mari mwen ankò yon fwa avèk zanmi mwen. E m ap remèsye nou tou dèske nou pran tan nou nou gade videyo sa. M ap wè nou a la pwochèn fwa sou yon lòt videyo.